forè. Yon peyi ki nan men nou. Men bagay la. Forè. N ap koupe pye bwa, ala nou sòt. N ap koupe pye bwa, n ap dechouke manman rasin k ap pouse jenn ti plant yo. N ap koupe yo, ala nou sòt. Forè yo tounen savann kote sant bwa pouri ap monte, tout zwazo ale, pa vre? Epi nou rete la ap chante, nou rete la, ala nou sòt. Pa gen manti nan sa. Tout pye bwa yo rache nan manmèl latè. Yo depatcha yo. O bonswa gason mwen, kouman w ye la atò? Pli mal. Non kote lòt ti jenn bwa la? Tire teren, tire wòch, nan mango, nan zabriko. O, èske w tande yon bagay ou menm ti nonm nan pou l vini ansanm ak ou, apa ou l bay fot valiz la? Kot kleren ban m pran kou ankò. Sa pa janm vin lakay li ditou pou l ta vin fè yon sèvis. Ou konn leson lan? Ou konn leson lan, konn menm leson. An? Dapre n pran menm leson ankò? Wi. Èske w yon derespektan menm? Li pa konn leson lan, li pran menm ankò. Atche, antre anndan, sa w wè sou tab la pou ou tande. Nou rete la ap chante. Nou rete la, ala nou sòt. Tout pye bwa yo rache nan manmèl latè, yo depatcha yo, yo dechèpiye yo, se pa ti kras. Ey! Kanpe w la! Mwen pa pou mwen, mwen pou. Talè dapre m poze w kesyon, ki kote w soti? Manman frenk! Lekòl, ou wè te pèpè, i met valiz la atè, konnen m ta pral jwenn zabriko a, li pran valiz la, l ale avè l wi. Kite m pale avè w, ban m ba w prensip, dapre m koute m ap pale m granmoun. Exact le garçon! E ke tèt pèpè, ou wè tèt pèpè se yon timoun ke l ye. Ou pa ka pran gwosè valiz sa a, ou pran liv ou yo mete nan valiz tèt pèpè, ou kite valiz pa w la, poutèt pou w ka fè, ou m konnen w jèn jan w ye la, daponn. Li menm ki di w li ka pote l. Kounye a la ou kòm konn se yon jèn jan w ye, ou pran liv ou yo mete nan valiz ti jèn mwen lan, lè fini se yon timoun li ye. Kouman w fè lage l pou kont li ap mache? M pa di w fò w kenbe men tèt pèpè lè n ap sot lekòl. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Èske w konn leson lan jodi a? Mwen menm, e pa kesyon mwen, èske m mande w si w ap vin etidye? Mwen mande w èske ou pase leson an jodi a? M pa t gen tan non. M pa t gen tan, lè m ap li li, madam nan fache, madam nan fache, li di m konsa, m pa gen tan. Ou pa bezwen fin di m rès la, m konnen ou pran la menm de leson. Fè vit manje sa k sou tab la, epi vini pou vin konn leson lan, silvouplè. C'est fini. Tout pye bwa yo, tout pye bwa, wè kòmanse fè bren wi. M pa wè byen non, jounen an si m pa t gen linèt sa la. M te gentan fin bagay nèt. E tout, wè wè, tout pye bwa yo. Depi la m gentan wè kaka kap. Ou konn sa m ap fè sòl la avèk zabriko a toujou, aprè sa m ap fè rès la avèk. Sa vle di tout manje sa m kite pou Adapon ou li pa kont la toujou? Ti bay, ou pa, ti bouda se ta mwen ou fon ti bay. Mete. Al manje manje a m ou di m tande. Ban m pran zabriko a mwen. M fin fè sòl la, aprè sa m Ou mèt sifle l, mèsi bokou, mèt sifle l. Oh, oh. M pa ba ou non, ou pa fè sou. Èske m mande w zabriko? M konn pye zabriko a, m al anba pye zabriko a. Frè Lebyen pa gen pwoblèm avè mwen. M konn zabriko bon pou zye, m pral pran yon ti bagay pou m manje wi. Zabriko bon pou zye. John, retounen. Zabriko bon pou zye. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Wi, tout pye bwa yo rache nan manmèl latè. Yo depatcha yo, yo dechèpiye yo. Se pa ti kras rak bwa non menm. Yo asasinen pou fè papye jounal, menm jounal k ap louvri je moun chak ane sou danje debwazman. Alon bèl tèks, Jacques Prévert. Ou gentan fin manje? Ou pa ti vant mwen cho. Men ou manje twò rapid Dapon. Vant ou pa plen Dapon? Ou pa fasil, ou fasil pou manje pou plen vant mwen. Woy, m pa t tande sa. E sa pou m pa fasil. Mwen yo pa mwen yo pa fasil. E la pou m rive. Ou pa konn, di bon, ok, èske ou konn manman manje pou rive la? Konn manman manje pou rive la? Dapre yè swa vant ou pa t plen? Ou manje manje pa w la, mwen kite yon rès pou ou. Fè de, e vwazen an pa vini pou l te pran manje pa l la. Sa fè twa, lè fini, manje m te mete pou chen an, li dispari sou tab la. Sa fè kat, rès manje tèt pèpè a, tèt pèpè dòmi, m pa wè l. Ale pran liv, ale pran liv la pou m pran rès leson an. Tèks la vrèman bèl. Yon bèl tèks wi. Sa e chapit kote ki m pa pale bagay sa non, dapre nou menm depi nou wè mwen rive. Wi. An nou. Wi, wi. Fè chita wi. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Nan ki paj ankò? Koute yon elèv. Sa vle di menm paj la ou pa konnen? Mezanmi o, kounya la se kanè de leson an pou m al pran. Non, m pa pale w kanè mwayèn katouch pa yo. Kote li ankò? San biwo. M sonje wi. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Christophe Colomb. Wi, Christophe Colomb. Ti gason, ban m tèt mwen tande, Paul wa. Syè, ou konnen kòmanse fè bren, linèt la fè bi poub. Linèt la poub. Ban m al chèche bagay la. E kanè de leson an. Dapan! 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 Oh, vin jwenn mwen, vin ban m kanè de leson, m pa wè l non. Men pran ban mwen non, men men gade bò valiz la, m pa wè l. Eto, e lè w pran kanè de leson mete bò dlo a, si l mouye. Kot kleren ban m pran kou ankò. Ok, ok. Paj 66, nimewo 7. Ok. An nou wè. Nan pral ban mwen la. La colonisation Espagne d'Haïti. Wè la, wi, vrèman, wi. Se sa, wi. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Wi, Christophe Colomb. Ou poko konn tande pale de sa, de Christophe Colomb deja? Nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti? Wi, nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti? Bon m di w, genlè yè swa, ou pa wè fredi l fè yè swa? Mwen vin fè frèt, mwen genlè dekouvri, dekouvri vre. Ou wè yè swa tout kò m fè chè de poul. Mwen di w konsa nan ki ane de konsa w pa ka konn leson an wi. Se bagay nan e nan liv e nan liv la wi. Men nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti? Le 3 out 1492. Se sa w ap reponn mwen. W ap di m konsa Christophe Colomb te dekouvri Ayiti. Ou genlè panse se yon dra ki te sou tèt Ayiti epi Christophe Colomb pran li dekouvri la. Kòman li dekouvri? Kòman li dekouvri la? Sa vle di li te nan yon lòt peyi, epi li pran bato, li vini, li vin an Ayiti. Li jwenn moun yo, li jwenn moun yo ap fè manje, li dekouvri. Ayayay. Kesyon sa li menm mesye o, ou wè tèt ou vrèman di wi. Li te vini sou 3 bato. Site lè. Sou 3 bato? Li di, m pa, bato, ou bato ble. Bato ble. Bato ble. Mwen pa enimere koulè la, pa di m okenn koulè la. Mwen ale, twa bato, w ap site non twa bato yo te vini an. Kounya m konprann. Kannòt. Kannòt. M t ap di wi. Epi la m gentan wè kaka k ap fèt. Gon lòt bagay m te di bwa fouye. Ay la dezyèm nan. Bay twazyèm nan. Batiman, batiman. Batiman. Mesye wo. Wè, di m pa Tande, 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 m ap ba ou. La Santa Maria, la Pinta et la Nina. Repete, la Santa Maria. Di l an kreyòl, di l an kreyòl. Talè m ap di l an kreyòl. La Santa Maria, la Pinta et la Nina.